Nou prezante pou jou sa a, an premye lye, nou kondane aksyon kriminèl yo fè sou manm BSAP yo. Nou, Pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pote solidarite nou bay manm BSAP. Dezyèm bagay, lè m tande diskou Ariel Henry an, m vin dekouvri s on moun fou. Misye s on moun fou. Men an menm tan misye rekonèt gen 3 zan ke l pase sou pouvwa a, pa gen anyen ki fèt. E nou vin dekouvri tout sa Ariel Henry di yo, se Lèzetazini ki mete l nan bouch li pou l ka repete yo. Maten nou prezante devan laprès pou n enfòme lemonn sitiyasyon n ap viv jodi an, pa gen lòt moun, lòt peyi ki responsab sitiyasyon nou jodi an, se Lèzetazini. M vin pale devan laprès pou lemonn antye konnen. Kèlkanswa sa k ap pase nan peyi Dayiti, gè sivil ki ka rive, tribilasyon peyi an, pèp ayisyen an, gon sèl nasyon ki responsab, gon sèl gouvèneman ki responsab, se gouvèneman ameriken an. Byen antandi, li jwenn apui yon seri de moun swadizan ki yo rele boujwa nan peyi an, ki soti lòt kote. Avan m vini nan maten an, m pale avèk plizyè lidè politik. E sa m pral di la, li pa konsène Moïse Jean Charles sèlman. M pale avèk 23 lidè politik maten an. Nou te fè demach pou n pale avèk Jean Bertrand Aristide, li pa mache. Men, tout lidè ou konnen ki sou teren an, m pale avèk tout anvan m fin pale la. Menm sa m di la, ou pral repete l tou pita. Kisa k pase? Se kondisyon ki pa reyini ki fè nou tout nou pa la. Men konsète e nou antann nou sou fason pou n jete gouvènman sa a. Rezolisyon nou pran, nou p ap kanpe mobilizasyon yo. Mobilizasyon pral kontinye, men yo prale sou lòt fòm. Non sèlman tout biwo leta yo n ap fèmen yo, n ap kontinye monte devan primati wi, men nou pral fè wout bò ayewopò a nan moman sa yo tande. Bò ayewopò a nou pral fè wout sa. Pase mwen la, la gon pwen sansib. Se la nou pral fè kounye a. Bravo mon. Nan tèt pa yo, yo panse nou ta pral monte desann, monte desann, oubyen nou ta pral kanpe mouvman. Non! Pèp ayisyen, m pa vle pale vyolans, se pa mwen ki vle. Men jounalis yo, se dènye espwa pèp ayisyen genyen la jodi a. Ou wè sa k pase jounalis yo? N ap swiv, moun k ap swiv nou yo atravè rezo sosyo yo, atravè medya ki la yo. Si Ariel Henry pa ale, ou konn sa Lèzetazini ap fè? Ou konn sa gwo peyi yo ap fè? Y ap mete nou deyò e y ap ranplase nou pa lòt pèp pou yo vin eksplwate min ke yo genyen, ke nou genyen nan peyi an. Pèp ayisyen, nan kafou nou ye la jodi an, m vin repete tout pèp la, atravè tout peyi an, mobilizasyon yo p ap kanpe.